Bonswa tout moun, kòman nou ye? E aprender esses erros pra você melhorar como piloto. Se você não errar, como você Mwen mande pou nou pataje live lan pou mwen silvouplè. Nou a 100 moun, n ap tann plis moun monte pou nou ka kòmanse. Nou a 129 moun, pou pi piti n ap kòmanse a 200 moun. 145 a 200, n ap kòmanse. Pataje silvouplè. Paske jodi an nou pral pale anpil, anpil, anpil choz, anpil bagay ki enpòtan. Fòk plis moun la jodi an pou m pa repete sa m di yo deja. Fèmen zap zap sa. Ok, 153. Ok, nou a 204 moun. Mwen salye chak grenn moun ki apèn ap monte la. Jodi an, se yon plezi pou m avèk nou ankò, pou m kab ba nou kèk ti enfòmasyon, sitou moun ki toujou swiv live mwen yo, ki renmen tande pawòl ke m pote yo. E m pa t deside menm live jodi an, men pa rapò avèk sa ke m vle pale sou li an, m di bon, donk m pa ka tann se jis samdi pou m live, ok, pou m pale de li. E nou konnen ke gen yon bagay k ap fè anpil aktyalite aktyèlman la, e ke sa k ap fè aktyalite a, se ke Azul bloke vòl ki t ap sòti Ayiti yo. Gen yon bagay ki te pase nan yon vòl ki te fèt. Donk, e anpil moun enkyè, anpil moun pè, anpil moun di ke yo depoze, yo poko konnen kisa y ap fè. Tann mwen yon moman, yo poko konnen kisa yo pral fè pou afè vwayaj yo ke yo bloke an. Egzakteman, wi, yo bloke yo. Paske gen yon bagay ki pase, se vrèman grav pou jan ke nou menm Ayisyen nou gen pwoblèm pou nou vwayaje, pou wè inik vòl ki te genyen pou gen kontraryete a, menm lè ke se pa yon bagay ki defini pou ki jou, pou ki dat, men sof ke anyen isi pa konn piti, ok? Anyen nan gran peyi, peyi serye pa konn piti. Donk, se sa k fè aswè an, mwen deside live pou m pale avèk anpil moun k ap ekri m, rele m, di epa yo tande yo bloke vòl yo, kisa y ap fè, anpil moun depoze, anpil moun gen viza, yo pa t prevwa vwayaje kounye a. Y ap fè tèt cho pou yo kouri jwenn tikè, paske 2 sèl vòl ki rete se yon vòl 25 a 30 ki genyen pou fèt de Brezil avèk Ayiti. Tèt tout moun cho, ou pa ka imajine konbyen moun k ap fè sakrifis nan moman pou yo prese vwayaje, paske yo tande vòl kanpe, vòl bloke, mwa me poko gen vòl, jen poko genyen. Pwoblèm nan pa sòti nan konpayi an, pwoblèm nan sòti nan nou menm Ayisyen. Sa k fè m live jodi an pou m ba nou sa k ap pase nan afè bagay vòl sa yo. Gen bagay ke nou ka pa konnen, paske gen anpil moun ki nan fè nwa toujou, ki pa konnen. Se konpòtman nou menm, ok, konpòtman nou. E m ap gade vòl 13 lan, vòl sa fèt yè. M te gen anpil moun ki t ap vwayaje ladan l. E gen yon kliyan ki di m li santi li ta retounen lakay li. Li fè eskal Manaus. Lè m ap mande l poukisa, li di franchman, Danica Pierre, ekri m sou WhatsApp. Franchman, si l te konnen se nan nivo sa, nan degre sa Ayisyen te ye, se konsa vwayaj sa yo fèt, etc. Li te ka pa t menm ale, li te prefere pase pa Sendomeng. Sa se yon wont! Sa se yon wont total! Pou jan moun yo fè bri, 1, Y ap bwè kleren, boutèy 51 nan men yo anndan yon avyon, bagay ki rele kachas la. Moun ki pa konn sa k rele kachas la, se yon kleren blanch, kleren pur. Y ap bwè kleren, y ap pale anpil, y ap pale fò, y ap fè estera paske yo konnen se sèl yo menm ki nan avyon an. Yo twalèt, yo pa flòch li. Papye ijyenik nan tout. Ou parèt se kòmsi se kouri ou ouvè douch se kouri. Sa se yon wont li ye. Imajine w inik vòl ke nou te genyen se vòl sa. Inik vòl nou te genyen se sa. Yo kanpe nou pou konpòtman nou. Pase malèt sou do moun. Moun nan ap vwayaje li gen 12 malèt sou non li pa menm konnen. Fwod nan tout kwen nan tout sans. Moun nan ap vwayaje wi se lèl rive èpòt oh te gen 3 4 5 malèt sou non moun nan pa menm konn kot malèt sa yo sòti ki orijin yo ki destinasyon yo e bon daprè yon nouvèl ke m gen m pa moun dayè depi moun nan pa ban mwen prèv e yon seri de bagay m pa fòseman kwè a 100 pou 100 m toujou gen yon ti dout ke yo di m federal processage processage sa vle di lè w voye ou tande m ta renmen pou nou di m ki konpayi k pral pèdi dignite l pral pèdi e respè l nan yon peyi pou nou menm ayisyen jamè yo p ap fè sa pou nou se sa ke yo di bon m pa konnen si se vre. M pa konnen si se pa vre, men yo di m ke Federal Processazou kòm konpayi k ap fè kontrebann anndan peyi an. Poutan konpayi a pa menm konnen. Hein? Konpayi an pa menm konnen. Se sa ke yo di. Men si se ta vre, y ap fè konpayi sa peye yon mas lajan. Li pa pral pèdi repitasyon l pou yon konpayi ki konbyen syèk, konbyen ane ap fonksyone byen. Li pa pral pèdi l pou nou. Nouvèl sa fè tout lòt konpayi tou vin pa vle frete Ayisyen avyon. Èske n tande? Nouvèl sa tou, paske pa gen anyen ki an kachèt isi, depi bagay la gentan federal, tout jounal pral bay li, tèl avyon, tèl konpayi ap fè trafik, ap fè yon seri de bagay. Ou ka imajine pou yon etranje pami 180 a 150 ayisyen nan yon avyon, tout ap pale, ap pale yon lang ke moun nan pa menm tande anyen ladan l. Kòman moun sa yo santi yo ke lè y ap vwayaje avèk nou, menm lè nou wè lè yo fè foto avèk nou, yo griyen tout dan yo, y ap souri pou nou, poutan o fon kè y ap dechire. Se travay y ap travay tankou otès, pilòt, se mande yo mande pou yo travay, yo travay. Men lè avèk zanmi parèy yo yap bay blag se rache yo rache po nou nou antanke nwa epi pou nou gen vye konpòtman sa konpòtman pou nou avyon pale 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 fò diskisyon antre yo kounya m ta renmen pou yon moun dim pandan se tan e azou kanpe vòl sa yo pou lòt desizyon oubyen pou lòt e nouvo chanjman k ka gen si y ap tounen sou desizyon yo kisa w ap fè si w gen yon viza nan men w la ki ekspire oubyen ki pral ekspire aktyèlman la pa gen viza dominiken pyès kote viza dominiken se tankou kokayin li ye jan l ra. Dim ki avyon pana wè kopa ki mete viza tranzit panama sa se bouke kopa bouke avèk ayisyen kopa bouke avèk ayisyen yo pa vle pote ayisyen ankò ayisyen twò mal twò mal èlve yo mal edike moun nan chita bò li pa konnen w li tonbe fè diskisyon avè w pale de tout ras yo tout bagay yo menm moun sa ankò gon eleman ka 4 malèt li di youn nan pasajè m yo konsa pase yon malèt pou mwen non nan moun ki prale ayiti yo map pale nou wi. Ou o Brezil, sa vle di ke ou vwayaje deja, ou wè moun, ou wè kot moun ap fonksyone, ou wè kòman moun viv. Men omwen ou ta gen yon ti kal respè pou tèt ou. Li di demwazèl la pote, pase yon malèt pou mwen, li pote 4 malèt li, li gentan konnen li pral cho a malèt yo, li pap ka pote tout e yo pa vle peye pou yo. Demwazèl la pa vle l antre nan manman l, kòmanse di l betiz, se kòmsi m ta di w se li ki t achte tikè a ba li, se timoun ki ret avèk li li ye. Ki moun ki pral tye tèt pou nou menm? Nou pa gen moun ki pral tiye tèt nou, fon seri de demach, fon seri de bagay pou nou. Si tout ajans di ok, kòm se nou menm ki kraze afè nou ankò, bon m pa konnen. Tout moun kanpe ap pran je ap gade. Nou panse ke gouvènman nou an pral pral pran pral pa bon bon sa kap viv an Ayiti yo k anba pye yo a ap mouri tankou kabrit labatwa. Alò nou menm ki an Amerik di Sid lan, Brezil, Chili, nou panse ke imedyatman vòl frete sa yo ta kanpe definitif. Nou konnen gen yon moun sou latè beni antanke dirijan peyi Dayiti ki pral di ok an nou fè tèl pwogramasyon pou gen tèl vòl, tèl vòl, tèl jan fè tèl manyè. Non, n ap mouri isit. N ap santi y ap jete nou, n ap anvi vin isit, moun ki gen viza yo p ap kapab. Paske nou pa gen pèsòn k ap panse pou nou. Chak grenn moun defann nou nan fason kapab. Pa gen moun k ap panse pou nou. Avianca pa antre Brezil aktyèlman la. Avianca bloke tout vòl pou vini Brezil yo. Pou vwayaje nan Avianca fò w met viza dominiken. Viza dominiken aktyèlman la pa genyen. Nou pa ta oblije ap pase pa Sendomeng pou vin nan kote ou gen èpòt lakay ou, gen avyon, ou gen èpòt ki rele èpòt entènasyonal. Tout sa yo pa ta bezwen rive la, se jan nou aji, jan nou pot, jan nou, jan nou konpòte nou. Mwen m viv sa mwen menm. M al Ayiti 2 ou 2 fwa. An 2013 m al Ayiti, m ap gade pou m wè yon pakèt Ayisyen ki fè eskal nan èpòt Panama, jan yo pete yon diskisyon, oh mwen e zo reken m te konn woule, e ou menm chawony sa w te konn fè. Andedan èpòt lan, diskisyon, blan kòmanse ap ekate moun yo paske yo pa tande sa y ap di, yon pakèt gwo boul nèg, men gwosè yo, ap joure andedan èpòt. Poutan gen konbyen pil lòt nasyon, ou pa tande yo fè kwik! Men depi 2 grenn Ayisyen yon kote, ou pa ka sipòte. Pwoblèm nou anpil, nou lèd, nou malèlve, nou pa respekte moun, nou pa gen prensip, nou pa edike, nou pa gen anyen k bon pou nou. Kounya m vle pou n fè tèt nou travay, malgre ke se pa tout moun k ap tande live lan ki te vwayaje oubyen ki abitye vwayaje. Kòman w ap santi w pou w wè w anndan yon peyi pyès avyon kòmèsyal pa vle pote w? Mwen remake m wè tout kote Ayisyen ale Copa pa met pye l la. Copa pa al Giyàn, se pou nou l pa antre Giyàn, pou l pa pote nou. Paske lòt etranje k monte avyon avèk nou reklame. Reklame, yo pap pa di anyen. Gen kote pou denonse yon zak lè ou wè l. Lè etranje a wè yon moun chita bò l ap pale, ap, avyon kanp, avyon poko menm ateri, ou premye moun ki leve. Ou stipid, w ap pale anpil. Si w gen yon Ayisyen k chita bò w menm, ou anraje nèt. Copa pa al Suriname, Copa pa al Giyàn, Copa pa al yon pakèt kote, se pou nou yo pa ale, pou yo pa kwaze avèk nou. Kote yo konnen nou prale plis yo nan moman y ap mawon nou. Pou yo pa pote nou, paske konpòtman nou pa diy pou n chita kote moun ye, kote moun ap vwayaje, se tris. Se moun nou ye menm jan ak tout moun. Nou achte menm jan avèk tout moun. Men poukisa tou nou vwayaje nan eta sa? M ap gade gon pakèt etranje ki bezwen al Ayiti, misyonè, lòt bagay ki pral regle aktivite yo Ayiti. M ap fè tèt mwen travay, kòman m pral pran yon granmoun, yon pèsonaj, yon moun ki fè tout karyè l ap vwayaje nan tout mond lan, pou mete l nan yon avyon ki gen 180 Ayisyen, l ka tou mouri. Li ka enève l, fon kòlè l mouri. Ou oblije ap bay pawòl pou moun nan vwayaje pa Sendomeng, kote moun, moun sivilize, moun ki respekte moun ap vwayaje. Èske n konprann? Bagay la pa sipoze konsa mezanmi, gon jan pou nou konpòte nou, son wont li ye pou nou. Ou nan yon avyon w ap pale, w ap rele lòt la chita jis devan entèl. Ou rale bokit vyann nan, w ap manje bannann peze w anndan yon kote, anndan yon sal datant, sant vyann nan anvayi sal lan. Mwen gen de bagay yo di mwen. Mwen sou, gen de mesaj, gen kèk kliyan videyo, foto, yon pakèt endividi yo fè voye pou mwen. Si m te moun ki t ap fè buzz, m ta pral poste yo sou YouTube pou yo te wè vizaj nou, pou yo te wè eta nou. Nou konpòte nou twò mal nan vwayaj. Genlè e se, bon. Men kounye a nou nan 3 wa. Nou nan 3 wa nou pran la wi. Nou nan 3 wa. Imajine w, si kounye a. Azur pa aksepte ditou, kèlkeswa òf ajans ayisyen ta fè l pou vwayaje, pou lwe vòl frete, li pa ta vle pou repitasyon l, paske depi federal ta pwosese yo vre, se yon gwo chaj l ap ye pou yo, y ap fè yo peye yon pakèt lajan, yo ka bay vag, menm lè yo fè kòb, se vre, men se, m te di sa samdi an. Gen de konpayi ki pa bezwen ti lajan w lan, yo bezwen travay byen, yo bezwen grandi byen nan je lemond. E pa pou di w ap fè lajan nan move kondisyon, y ap pote plent, denonse yo, konpayi sa ap pot tèt bat. Non, e pa sa yo bezwen nan mache a. Yo bezwen plen avyon yo moun ale retou 4, 5 fwa Ayiti, men avèk respè. Pa gen pyès avyon ki antre an Ayiti ki sòti o Brezil eksepte vòl frete sa yo. Gon pakèt moun, on pakèt etranje, gon pakèt mè ki bezwen vwayaje la etranje pou antre Ayiti. Èske ou ka pran on moun, on pèsonaj pou al foure l nan mitan moun sa yo k ap vwayaje tankou kabrit? Menm kabrit lan wi, kote yo leve kabrit, bèf, kote yo leve kabrit, bèf, lòt, lòt, lòt bèt, animal yo, yo an liy, yo konpòte yo jan mèt yo leve yo, men nou menm antanke imen, li difisil pou nou konprann sa k rele vwayaje. Jan lè w ap vwayaje, ou pote yon senp malèt, ou pote, ou byen abiye, ou chita, ou pa pale, ou kas ou nan zòrèy ou. Pa gen moun ki konn sa w ye. Èske se pale, joure, fè diskisyon k ap fè yo pran w pou moun oubyen w eklere? Gen bagay moun Azou yo pa di. Lè w wè yo, yo griyen tout dan blan e konsa l ye, l mèt pa konnen w depi w gade l, li griyen dan l ba ou. Nou konn sa y ap di nan WhatsApp zanmi yo? Kòman oh mwen m gen lapèn nou, m tèlman tris depi avan yè m pa viv. Malgre yo pran nouvèl, malgre yo tande ke vòl yo pral kanpe, vòl yo deja kanpe pou vye bagay ayisyen ap fè yo fè l pi rèd. Kòman yon moun pral Ayiti pou pot 4 malèt, yo pa di w non se yon malèt 2 malèt pou pote, li pa dwe pase 30 kilo. Ou pote 4 5 malèt yo se Mwen menm sèl men kisa m wè mwen menm. Se yon konpayi ayisyen sèlman ki ta pou pote nou menm ayisyen epi pou mete 2 3 4 militè ansyen lame ki konn kraze vagabon anndan avyon an a yon 12 pou kenbe konsa nan tèt chak grenn ki chita nan avyon an ou menm souke yo vide baton sou yo sèlman konsa se sèl fason pou nou tande paske depi nou wè zam nou wè makak nap frennen nou ou byen tou pilòt etranje a kap pilote otès moun ki travay nan avyon yo bay yon kou kreyòl pou pike nou kèk bon mo paske enposib. Lè yap di nou fout mouda nou chita se avèk mo sa yo n abitye men lè bagay la ekri chita ou pa dwe kanpe nou fè kòmsi nou pa wèl. Se kèk militè pou yo met sa vle di ayisyen poul chita nan yon avyon poul vwayaje tankou moun se yon zam pou yo pwente nan bwa tèt ou oubyen se yon 12 pou yo kòman yo dil lan. Ou menm souke yo vide makak sou ou e konsa nou vle l? Nap rive yon lè nap gen milyon nou pap ka monte avyon. Pa di ke blan rasis. Blan pa fè rasis a moun ki konpòte l byen, moun ki byen abiye, moun ki toujou fre, moun ki toujou bagay. Blan pa fè rasis a moun sa yo. Moun nan fè rasis avè w, menm nwa pa fè rasis avè w, jan w konpòte w, jan w ye. Men yo pa pral fè rasis avè w si ou byen konpòte w. Imajine w, ou chita nan yon sal datant, de twa moun chita bò w, ou rale yon bokit vyann fri w ap manje pami moun. Bagay la pa yon sal kote pou moun manje. Ou rale bokit vyann fri w, sant vyann, sitou ou konnen jan nou met tranpe vyann nou menm, nou tèlman met epis magi ladann, sant lan ouvri sèlman, li deranje moun, gon sant k ap kale moun nan w ap manje. Ayayay! Kounye a la, si yon moun te gon viza Brezil ki manke yon mwa, 2 mwa pou l ekspire, li pa t gen lajan, Li pa t gen lajan pou l te vwayaje nan mwa davril lan la, 30 avril ki se dènye dat pou moun vwayaje. Ou tou pèdi viza a, ou p ap jwenn viza dominiken. E kounye a, depi w viza w ekspire, li ekspire nèt, li chire. Ou pèdi l. Anbasad pa pral renouvle viza, ni anbasad pa pral sòti nòt pou di ke moun viza ekspire ka vwayaje. Non, dat lan pase, se peryòd 2020, lè pandemi an pa t gen avyon, yo te otorize moun vwayaje ak viza ekspire. Nou menm Ayisyen, ou menm ki gon moun k ap vwayaje, sispann fè moun nan pote tchanpan. Gen anpil nan nou, nan moun k ap vini yo, se nou menm ki o Brezil deja, ki o Chili, ki fè moun nan parèt lèd nan vwayaj li ak kisa? Pote 50 pake grèf, pote 10 sachè magi djondjon, pote 20 kès towo, pote 10 timberland, moun nan pote yon valiz menm 10 gason pa ka edel leve mete. Map gade yon vòl Suriname dènyeman la, yon moun kap fè yon live, wap gade yon seri de moun ki diw yo pral fè touris. Blan konnen se touris ou vin fè. Lè w rive èpòt, ou vin sou kritè moun ki vin fè touris. Kòman w vle fè m konprann ke ou vin fè touris, ou gen 4, 5 malèt nan men w? Ou gen 3 papa malèt, menm lè w gen yon sèl, malèt lan tèlman lou, se kòmsi se zonbi ki andedan l. Genlè nou leve tout zonbi nan simetyè, mete anndan malèt nou pou nou vwayaje. Èske l bon jan n ap aji an? Èske l bon chak vòl ki fèt ou tande yon bagay? Gen bagay ki pa pran lari, se yon wont li ye. Men m pa ka ret sou silans mwen pou m pa vin pale avèk nou paske nou nan dènye faz lan la. Imajine w si federal ta pwosese Azou vrèman. Si yo ta fè l, m pa konnen, m pa gen prèv, men se sa k ap diskite la m tande. Yo pwosese l, yo ta bay Azou yon multa. Li pa prale ankò, menm lè w ta ofri l milyon, se bèt nou ye, nou pa edike, yon pakèt granmoun nan avyon ap pale, bon pale fò a e sa k ap tiye moun nèt. Moun nan pale, l pale, l pale, l pale, li pa anyen ki bon nan sa l ap di an, pale yon pakèt tenten. Imajine w bri, yon gon odyo m gen la, kot lòt telefòn mwen an? Pou tande, se kòmsi m ta di w se madan Sara. Se kòmsi se yon mache kote ki gen yon milyon moun ap vann, e konsa yo ye anndan avyon an. Avyon poko ateri, tout leve kanpe. Tout gentan okipe koulwa. Tout kanpe malgre yo di poko chit, tout moun chita. Yo pa tande ni pòtigè, ni kreyòl, ni fransè, ni anglè, menm anyen yo pa tande menm. Hey! Mwen menm m vwayaje plizyè fwa deja, mwen viv sa m ap di la san se pa t vòl frete. An 2013 m al Ayiti, Panama gon diskisyon k pete andedan èpòt la. Te gen 8, 8 Ayisyen sèlman. Diskisyon! Bòs tayè, e pa sa pou te di non. Diskisyon pete anndan, y ap joure, youn ap joure lòt, o se machin zoreken, se Hilux m te konn woule Ayiti, salòp ou ye, ou menm Brezil, kokorat ou ba. Tout moun kòmanse ekate. Alafen, kisa n ap fè? Nou p ap janm ka monte avyon moun. Se avyon wi nou p ap monte. Pa gen, vòl kòmèsyal p ap, nou p ap ka monte l. Si n kwè m se manti, make sa yon kote. Nou p ap ka monte vòl kòmèsyal, ni Copa, ni Latam, ni Avianca. Jan nou wè Copa flòch nou, Copa mete barikad, se bouke Copa bouke avèk nou. Copa bouke avèk nou pou konpòtman nou, jan nou malèlve, jan nou fè bri èpòt, jan nou pote vye bagay ki pa nesesè, jan nou pote bout valiz epi nou pa janm gen yon dola. Lè ou fin al tcheke, ou pot 3, 4, 5 malèt, diferans pwa ou pote a, yo di pou bay 2, 300 dola pou peye l, ou di ou pa gen kòb. Ki entansyon w? Ou pa gen kòb, ou kanpe tankou yon loray devan checking nan, lòt moun dèyè w ap fè kòlè, ou pa ka bay lòt pase. Monchè bagay sa fèm tris. Bon jan tris pou tande, pou wè wap mawon blan ki diw li bezwen al Ayiti, li bezwen yon vòl. Jis poul pa monte nan avyon sa yo paske tèlman gen dezòd gen bri. Wal nan twalèt, peze bouton an, flòch sa w fè ladanl lan, w pipi ladanl, flòch li pa e pipi pa pòfen. Ou fin pipi la, 2 3 minit sant li kòmanse monte. Ou itilize yon papye ijyenik ou lagel anndan bagay la ou pa menm flòch li menm. Ou pa bezwen pè peze bouton flòch lan avyon an pap tonbe. Ti bouton ou wè anndan twalèt la pa ka chavire avyon an si w pa konnen omwen rele yon moun mande yon moun di m bezwen flòch twalèt la yap ede w ou fè mèd la ou kite l la On lòt vini, l pete kouri, l pa ka jwenn douch lan pou l itilize. Tout sa nou manje, nou lage l atè a. Bagay, bagay bonbon, tout tchanpan nou manje, menm po byè, nou pot byè nan, nan bagay nou, nou lage tout nan, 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 nan avyon moun yo. Kounye a, si w gen yon ijans, m ta renmen w di m kisa w ap fè. Ki, ki, ki avyon w ap pran? Dayè, menm, menm anbasad dominiken o Brezil la fèmen. Pou w ta jwenn yon viza dominiken, yo fèmen. Yo fèmen. Sendomeng ankò prèske pa bay viza an Ayiti. Y ap bloke nou tout kote. N ap rive yon kote, se nan yon twou n ap antre, nou kache. Y ap bloke nou tout kote nèt. Paske konpòtman nou, mwen pa ka konprann kòman w fè moun yon kote l pa ka fè silans. Nou gen pwoblèm avèk silans lan. Nou gen pwoblèm avèk fè silans lè nou nan yon avyon, menm lè l pa vòl frete yo, lè nou vwayaje nan yon lòt konpayi. Lè w chita w ap pale tenten yon kote, moun ki bò kote w la, paspò w la, l ap gade l, li wè l make libète, egalite, fratènite, li pa, li pa t ap lòt ke Ayisyen pou te ye. Nou fèt nan yon peyi ki pòv, nou s on nasyon ki lèd, nou pa edike, nou gen tout pwoblèm. Kounye a la, si tout ajans ta di ok, kòm sa pase konsa, yo pa nan frete avyon ankò. Nou mouri nèt. Nou mouri! Gouvènman ayisyen an pa pral di konsa avyon pa antre Ayiti sot nan Amerik di Sid, sot Brezil, sot Chili, sa fè, yo pa fè anyen. Bon, nou wè kòman sa k ap pase Ayiti la. Sa pitit peyi a k ap, k ap, k ap asasine anba je yo la pa ka jwenn anyen. Ap kidnape, vyole, yo pa janm fè anyen pou yo. M pa bezwen di ou menm. M pa bezwen di ou menm ki o Brezil, ki Chili, ki nan Amerik di Sid lan, kisa yo pral fè pou yo pa fè anyen pou nou. Make l pou nou wè. N ap di yon lè m te di nou sa. Tout pòt ap rive yo fèmen pou nou. Si Azul tande ke men sa k pase ke tout, tout Brezil konnen la, tout konpayi yo konnen se Azul k ap fè Ayiti. E vòl Azul yo, lokasyon yo pi ba pri. Paske yo gen, e, e, li plis avantaje. Kounye a la, lè lòt konpayi tande ke Azul pa al Ayiti men pou ki sanksyon l pran pou Ayisyen k ap fè kontrebann. Kontrebann se krim li ye isit. Se an Ayiti yo pran kontrebann pou, pou yo pa pran l pou anyen. Peyi serye yo pa ka vin fè kontrebann pot pil machandiz. Kòman ou ouvri valiz ou, yo ouvri l yo jwenn 250 krèm. Ou ka gen 2 krèm, 3 krèm nan valiz ou pou sèvi, men imedyatman l pase yon douzèn, 2 douzèn, li pa, li pa pwodui pou sèvi ankò. Se kontrebann w ap fè, magazen w vin ouvri nan peyi moun yo sou do, sou do konpayi an, konpayi an pral vin pran pitye pou ou. Gen anpil bagay tou, mwen m pa pral di ke se sèlman e, e, pasaje yo ki gen tò, men gen anpil bagay tou ajans yo konplis ladan l. Ok? Ajans yo konplis ladan l, men nou menm pasaje yo nan konpòtman, nan sa k bay plis pwoblèm yo, se nou menm. Paske, te gon vòl latan, gon ti dam, li di m konsa, gon mesye, yo fè pa vwayaje, yo fè l pèdi vòl, li rete Chili, li t ap sòti e Punta Cana pou l te fè eskal Lima, de Lima pou al Chili, de Chili pou vini São Paulo. Yo fè l rete, yo fè l rete Chili. Poukisa yo fè l rete? L ap pale, l ap pale, fè estera avèk tifi an. Lè yo vin pale avè l, li voye men l, se kòmsi m ta di w li pral goumen avèk moun yo. Yo fè l rete, yo di l prale nan yon lòt avyon. Yo fè l rete. Ti dam nan di, franchman, m pè, paske lè yo di m vin al monte, mwen m panse se, yo, yo pase avè l yon lòt kote. Li yon ti jan pè, li di l panse ke se tounen y ap voye l tounen. Pou jan Ayisyen an malelve, w ap fè bri, w ap pale anpil a yon moun ou pa menm konnen. Èpòt lan w wè moun nan, ou gentan ap manke l dega, ou gentan antre nan manman l, ou gentan ap mande l tout koze, tout zo k gen nan kalalou. Se jan de bagay sa yo k ap make nou, k ap make nou chak jou, pwoblèm nou ap vin pi difisil. Epi tou, si vòl Azul yo ta vin kanpe, lòt konpayi yo pral pi chè, tikè yo pral tounen nan 6000, 7000, menm 20000 ankò. Vladimir Grandjean. Oh, mwen Facebook voye di m kounye a, yo ka voye twal pou mwen. Donk, se jan m di nou an, bagay la tris nan moman, bagay lan grav, bagay lan amè. Ranje figi nou, ranje konpòtman nou. Nou pa bezwen tann se baton pou militè pou yo mete, pou ap bat nou nan avyon, sa pa konn fèt. Granmoun nou ye, yo pa ka leve men sou nou, men jan nou ap aji la genlè se sèlman sa k solisyon nou. Kounye a nou vle pou nou di m si vòl frete sa yo kanpe, kisa n ap fè? Ou ka gon fanmi w la, ou ka di a m pa pral Ayiti kounye a epi gon moun ou tande gon pwoblèm. Fòk ou ale, Ayiti se peyi w li ye, menm lè w te gen 50 an w pa ale, se peyi w li ye, pa di ke w pa prale, pa di ke w pa gen moun. Ok, se peyi w li ye, men kisa w ap fè? Kisa w ap fè pou vwayaje? Moun ou yo ki gen 1 an, gen moun la aktyèlman la k depoze anbasad Brezil ki gen 1 an depi yo depoze, yo poko janm rele yo. Moun sa pase yon ane ap soufri, paske lè w pwograme vwayaj ou, se yon bagay ki deranje w anpil. Ou pa ka prepare anyen, lekòl, inivèsite, komès, Anyen w pa ka fè, sèlman sa k nan tèt ou se vwayaj lan. Imedyatman moun sa yo fin depoze la, yo gen 1 an depoze, epi yo fin jwenn viza sa, yo pa ka jwenn avyon. Sendomeng se yon pakèt peripesi lè w vwayaje Sendomeng. Pou jwenn viza dominiken se yon pakèt tèt chaje. E gen anpil fo viza dominiken aktyèlman la. Nou gen plizyè moun ki pran ladan l. Li vin tèlman ra, li vin tèlman difisil, raketè kòmanse ap bay kout mato nan viza dominiken. Kounye a la, pou al pase jis pa Sendomeng, ou pa konn yon mo panyòl, lè w rive Sendomeng, fòk ou peye taksi konbyen mil pèso pou al mennen w èpòt. Fòk ou peye otèl si w pa gen moun Sendomeng, e menm lè w gen moun, moun nan pa manman w, li pa papa w, li pa ka pran lajan nan pòch li pou l al mennen w èpòt. Si moun sa gen tan, gen moun k ap travay, li p ap ka kite travay li pou ou. Poukisa w oblije pase jis pa la? Se paske nou mal, nou mal elve, nou pa saj, nou pa pwòp. Èske n konprann? Jan de konpòtman sa yo, nou menm ki gen moun k ap vwayaje premyè fwa, nou dwe pale avèk moun nan. Men sa pou l pote, jan sa bèl lè w nan èpòt, ou gen ti valiz ou nan men w byen senp. Kote w fè w ap trennen afè w dèyè w, byen, valiz ki gen rad ou sèlman. W ap vwayaje. Wi Jinani, vòl 30 lan inik vòl ki konfime nan moman la, dènye vòl pou mwa davril lan. Dènye vòl pou mwa davril e poko gen lòt dat k ap genyen. Bon, sa ka rive semèn k ap vini an gen lòt desizyon pran, men pou kounya m ka di w pa gen pyès vòl ankò. Kisa n ap fè? Se sa wi m ta renmen nou reponn, kisa n ap fè si tout ajans ta di yo pa pral pran desepsyon nan konpayi pou lwe avyon pou moun paske nou se yon pakèt kabrit 100 mèt, nou pa gen moun k ap panse pou nou, nou deyò nou deyò nèt, nou pa gen prezidan, nou pa gen minis, nou pa gen anyen. Nou pa gen anyen! Kèlkeswa sa k pase nou la se pran l kòmsi l te dou. Nou wè byen sa k ap pase sa k la yo pa ka jwenn ni swen, yo pa ka jwenn sekirite, yo pa ka jwenn anyen pou yo fonksyone. M pa bezwen di ou menm. M pa bezwen di ou menm. Pou w ap chaje de twa kat bout malèt sou do se tankou se yon pòtè. Ou pa, ou, yon sèl ou pa ka menm pote l. Ou gen de twa kat. M ka konprann. Ou prale Ayiti, ou ta renmen pot ti bwat son sa pou yon zanmi fè kado. Ou ta renmen pote sa, pot tenis, pot sandal, pot bagay sa. Men gon jan tou ou kab ranje yo. Gen valiz ki tèlman lou, valiz la pa menm bon menm, li pete. Li gen machandiz pou 20 mil reyal epi ou achte yon valiz 3 reyais pou mete l. Ou gen machandiz anndan yon malèt pou 20 mil dola epi valiz ki pote machandiz lan tèlman pa bon tout gaye èpòt la pou blan ap bese do l e do sanble. Sa vrèman lèd. Achte yon bon malèt kwi, bon malèt alamòd, yon malèt 3 400 reyais pou pot machandiz yo. Malèt la fè w 20 tan. Gon kòmantè la, ou ban m li l. Carel ou pa San Paolo, si w ta la ou t ap konnen sa k ap pase a, se ajans yo ki voye pil bagay sa yo sou non moun yo. Ebyen m pa di nou se sèlman pasaje ki konplis non, yo konplis tou. Yo konplis men se yon wont li ye pou nou. Se yon wont li ye pou nou, se pa konsa nou ta dwe aji, se pa konsa. Fè biznis menm jan avèk chinwa, japonè ki o Brezil yo. Yo chaje magazen anpil pwodwi sot nan lòt peyi yo, yo chèche mwayen, gen fason pou yo vini, poukisa nou pa fè l legal? Pou nou pa peye taks, nou gen pwoblèm ap peye taks. Sa vle di, si nou achte bagay la 3 dola, 15 goud Ayiti, nou vin vann li 15 reais, nou pa peye, bagay ki rele taks la, nou ap mawon pou li, nou gen pwoblèm avèk li. Nou prefere ap sal non moun, nou prefere ap pase bagay sou non moun san moun nan pa menm konnen olye ke nou peye pou li, nou fè transbòde. M te kwè gen konpayi, gen antrepriz aktyèlman la ki pote bagay sot Ayiti. Sa k fè nou pa fè yo pase pa bato? Fè yo pase! Gon seri de valiz, valiz sa yo m ap sonje yo te vann 15 goud. Ou pa ka vwayaje avèk jan de valiz sa. Valiz sa yo e valiz moun fè mache yo ye. Ou achte ti bagay lejè ou pote ladan yo. M pa sonje yo non valiz gen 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 ble gen wouj yon gwo bout valiz. Yo vann yo kote yo vann rad yo Ayiti. Ou pa ka vwayaje avèk valiz sa ou chaje l bagay. Paske lap pete, lèl gaye nan èpòt la son wont, figi valiz la pa pa bon, ou achte yon tikè yon pakèt lajan se pa yon valiz ou pa ta ka achte, ou sangwen, ou jis manfouben, pa bay moun regle anyen pou ou. Konpòtew tankou moun. Bon malèt, achte bon malèt pou nou vwayaje. Malèt lan pyese, malèt la ap rele anmwe sekou, li pa ka jwenn sekou, tèlman ou pote bagay ladann. Se lè yo pete, lè yap vini kote, kote avyon, kote avyon mete yo an, kote pou al reklame valiz ou an. Lè w gade ou wè yon bagay ap vini, krèm gaye konsa. M gon ti videyo la, m santi m ta kriye lè m wè ti videyo sa. Tout pè, yo pè, yo pè ou manyen valiz lan. Pil krèm! Oh, yon komès ki ouvri la, yon pèpè gaye la. Pil krèm ouvri andedan. Bagay sa yo pa ta sipoze vin konsa. Omwen gon jan w prezante bagay la, l ka, i ka bay. Mezanmi, m pa t vin rete anpil. M te jis pase pou m te ka ba nou yon limyè de tout sa k ap pase yo. Moun k ap rele m, ekri m si se vre vòl kanpe. Wi, se vre. Pwovizwaman, nou pa konnen pou ki jou, pou ki dat. Azul, kòman l rele a, poko janm manifeste sou sa l di an. E m konn blan li menm, li pa janm gen de twa pawòl. E Ayisyen k pa gen mo. Si yo kenbe pawòl yo, yo kenbe sa yo di an vre. E si federal ta ba yo mouta, kwè m si w vle. Si federal plose sa yo vre, kwè m si w vle, yo p ap tounen ankò. Yo p ap tounen. Sa yo pral fè? Yo pral sal imaj yo pou nou menm tèt grenn? Nou t ap ri yo vre. Yo p ap tounen. Tout moun serye toujou vle pou biznis li mache dan lòd avèk disiplin. Lè w se yon moun serye, tout sa w ap fè ou vle pou l mache dwat. Depi bagay la gen reklamasyon, li gen li gen denons ladan l, moun serye an tou prèt pou l efase kò l, pou l retire kò l. Li p ap rete. Paske li p ap pèdi dignite l, li p ap pèdi respè li gen depi konbyen ane sou mache an pou ti grenn vòl ou yo, ti grenn vòl pwovizwa w yo. Se jan nou wè Kopa. Bon, chak moun ka di sa yo konnen, mwen menm m pa vin bay manti, m pa vin bay moun espwa. Aktyèlman la, wi yo kanpe. Poko gen desizyon, poko gen dat konfime pou me. Sa ka rive yo tounen bagay men, gen bagay y ap fouye tou mete l di yo p ap kanpe pou, paske yo tèlman konn kisa yo fè. Lucidie, dènye vòl ki genyen se pou 30 avril, dènye vòl pou mwa d'avril lan. Aprè 30 lan pa gen ankò, menm lè w wè 50 pankat nan tout Facebook, sou blòf yo ye. Pa gen vòl ki konfime, pa gen vòl Azul ki peye pou mwa me, ni jen, jiyè, out, septanm. Se sèlman mwa davril yo ki te peye, se yo k konfime, se yo k ap fèt. E yo poko anonse tou ki jou, ki dat, si yo ka pran nouvo kontra avèk Ayisyen. Paske e pa premyè fwa federal kanpe yo. Se bouke yo bouke. Yo bay yon premye aviz, menm kout baton an. Dezyèm aviz, menm kout baton an. Twazyèm nan, kisa y ap fè? Se tande w p ap tande menm, ke w pran yon lòt chemen. Se sa wi, ke w pran yon lòt wout k ap bon pou ou. Paske yo p ap pèdi repitasyon yo pou ou menm. On pakèt moun deja o Brezil deja, se on pakèt moun ki vwayaje, yo vin isi deja. Men kòman w fè ou k pi mal w ap bwè kleren nan on avyon? Se ke w ale ou p ap tounen ankò. Moun sa yo ta dwe pran foto yo, pran imaj yo, ba yo 2, 4, ba yo 4, 5 an pou yo pa janm monte avyon sa ankò. Se on sanksyon yo ta dwe ba yo, men domaj. Se tout nèt k ap peye sa k fèt lan. Se tout nèt k ap peye sa ki fèt lan. Gen enfòmasyon tou e pa tout moun nou wè kap vann tikè sou Facebook ki konnen. Si w pat peye kontra nan Azur ou pa gen kontra sou non w pa gen anyen kòman w fè konnen si Azur ap tounen ou pa? Ou jis tande moun di w vin rakonte. Bon mezanmi li lè li tan kounya la son lòt malgre sa map di yo la gen moun yo e trip gen menm ap voye ti tonton fache anba live lan sa vle di sa pa entèrese yo men moun ki gen pou vwayaje nan jou kap vini la yo ou menm ki deja isi gon maksimòm de enfòmasyon ou dwe bay moun nan si lap vwayaje premyè fwa l pa konnen ok. Ou dwe fè yon ti rale, men kisa pou, bon ou menm ankò menm kap di pote sa pou mwen, pote sa pou mwen, pote sa pou mwen, pòdyab, moun nan pa konnen. Tout sa ou dil, li pran tout. Tout sa ou dil, li pran, li pran tout. Li pote sou zèl li. Pou moun kap mande m e konbyen perik sa vann nan, perik sa. E jodi a m mete li premye ouvri l. Se dlo pou ba li jan w wè l kanpe la depi w mouye l. M te fè yon ti mouye l tou piti. L ap l ap bay. Kote bwòs lan? M te pran bwòs la wi. Baby, lonje bwòs mov lan mwen silvouplè. Eske n tande? Pale avèk moun nan, piga l pote anyen. Vwazinaj la tande entèl ap vini. Oh, m tande gon moun k ap vini tèl, fè l pote ee de twa rido pou mwen non. Pa gen rido isi? On kès lèt bon gou. Pa gen lèt isi? Menm lè yo pa gen menm gou. E pa menm lèt lan? Nou fè moun yo pot tchanpan, nou fè moun bout ble menm se pa pale, menm bè ti malis. Pou n anvi manje bè ti malis, aransò, bout tenis Timberland, fè moun nan parèt. Mwen, mwen pou yon moun ta di pot bagay sa yo. Pa t ap jwenn mwen tou. Depi lontan, lontan, depi premye fwa m t ap vwayaje, m pa t ap rann moun sèvis sa. Paske m pa renmen anbarase pye m avèk anyen. Wè li, ou bwose l jan w vle li, ou pran pli l ankò. On bèl, on bèl perik li ye. Ayayay, m santi m fatige, m bouke. Franchman, bagay sa yo bay dlo nan zye pou wè. W ap mawon blan, w ap mawon moun nan k vle al Ayiti pou l pa monte ee avyon avèk nasyon parèy ou. Tèlman w konnen se wont. Poutèt moun ayisyen moun nan ye wi, li di w an verite si l te konnen se konsa vòl sa te ye, li pa ta prale. Li t ap achte tikè pa Sendomeng, li te ale. Paske se kòmsi m ta di w, se nan yon lanfè l antre anndan yon fou. L ap vwayaje pou l al lakay li. Li pa ta dwe konsa. Wè sa, m pa menm kole l menm. M jis antre l nan tèt mwen. Wè li? M mete yon ti bone anba. M met ti bone anba. Epi m antre l. Pens sa w ap gade la, depi w foure l anba ti kouri an, li rete. Bon, mezanmi, nou te rive a. Peterson Riodin. Oh, sa m gen m pa retire l lan. M ap retire l pou wè. Son ti kourik nan tèt mwen. E pa kachet non, son bèl ti fanm m ye wi. Oh. M retire perik lan, men perik lan. Tèt mwen lèd sèlman. M pap ka retire ti bonè a pou ou non sitwayen ki mande m pou m retire perik lan. Ti kouri yo fè plim. Ok. Jakmèl. Bon konnen nou pa gen cheve. Son pakèt ti cheve zwit zwit nou genyen. Se li nou, sa k fè nou mete l? Epi mèdam yo tou, lè n ap vwayaje, gen yon seri de rad ki pa nesesè. Gon videyo m te fè sou sa. Videyo a, m te fè l sou kisa pou pote lè w ap vwayaje. Kisa pou pote lè w ap vwayaje, ki kantite bagay, men kijan, men kijan, men kijan. M pral repataje videyo sa sou paj mwen ankò, petèt gen moun ki pa t wè l alepòk m te fè l, n a wè l. N a wè l, dakò? Bon, m panse m wè perik la te fè m pi lèd wi, moun k ap di m retire perik la si m bèl. E. Pou moun lwil yo, men lwil la. Lwil sa, se yon lwil kawòt, li bon pou moun ki gen cheve w ap kase, sa son kit. Kit sa vann 65 reais. Li pa gen movèz odè, li fè cheve w pouse. E ale sou paj Minuto Hair, se yon demwazèl, se li ki fè lwil yo. Al pataje, al like paj li an, pataje e pòs li yo pou plis moun ka wè, pou ankouraje l. Paske lwil lan bon anpil, li vrèman bon. Bon, nenpòt vil ou ye w ap jwenn sa, se kawòt lan epi genyen pèsi an tou. Si w pa vle pran kit lan, ou ka pran yon sèl. Sa vann 45 real, sa vann 25, men si w ap achte 2, w ap pran l, l ap koute w 65 reais. Si w vle tou, ou ka fè yon melanj, ou ka pran sa, ou ka pran sa, oubyen tou, ou pran sa. Oubyen ou pran yon gwo, gwo, ou pran yon gwo kawòt oubyen ou pran ti pèsi. Se menm bagay lan yo ye. Yo pa gen movèz odè, ou ka flite l, se flite ou flite l nan tèt ou wè. Se ti, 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 ou flite l nan tèt ou fè masaj. Pase sou paj la, paj la rele Minuto Hair. Al like paj lan, pataje l. Se moun sa yo nou bezwen nan sosyete a, moun k ap kreye, moun k ap pwodui. E sa k fèt yo bon. Èske nou konprann? Donk, pase sou paj lan, like paj lan pou li, pou nou kab ankouraje l pi plis. Pou kou an. Judeline Jean, non. Devan tèt mwen te toujou konsa. M te toujou gen cheve devan tèt mwen, ni pa fouten. Sof ke, lè m fè, lè m mete pèmanant, pèmanant lan rache yo. Men imedyatman m kite pèmanant, Wens, mayi moulen gwo tèt, w ap peye yon tikè avyon, w al Ayiti, w al fè yon mwa Ayiti, w ap manje mayi moulen. Se nou menm wi ki fè moun yo ap pote tout tchanpan sa yo. Yon mayi moulen gwo tèt ou ta manje, desann Ayiti, al manje mayi moulen a gogo. Men lwil la bay cheve tou, si w devan tèt ou ap manje, ok, ou kab pase l. Mwen devan tèt mwen te toujou konsa, ni pa fouten yo, m pa fè depilasyon, lè m pa fè depilasyon, lè m pa pase, lè m pa mete pèmanant, yo tounen jan yo ye an. Ok. M te fè sezaryèn tou, m te fè sezaryèn, cheve m te kase anpil. Cheve m te rache anpil anpil, yo tounen nan plas yo ankò. E vòl 30 lan pa rete anpil plas. Se sa k fè w wè tout moun aktyèlman la, y ap prese pran vòl 30 lan paske yo pa konnen pou ki jou, pou ki dat vòl yo kanpe. Donk, si w gen yon viza nan men w, pa tann si Azul tounen sou desizyon l, si gen vòl k ap fèt ankò pou pran l. Si w kite viza a ekspire, li ekspire nèt. Ou p ap ka vwayaje avè viza ekspire ni rezidans. Ok? Depi li ekspire aktyèlman la, li ekspire nèt. Premyè fwa yo te kite moun viza ekspire yo pase, se paske pa t gen avyon ki te vole an 2020. Sòti mas pou rive out. Mwen byen wi Fanfan. Se sak fè yo te bay chans jiska 31 desanm, wi, jiska 31 desanm 2020, moun sa yo te vwayaje. Ok. Epi perik yo e pa sèlman sa gen, gen anpil lòt kalite. Men sa a, li, li, m wè l bèl anpil. Malgre m pa mouye l, wè l jan l ye. Ou tankou yon ti brezilyèn nwa lè w mete l. Wè, andedan l. Èske nou wè anndan l? Ban m tounen lanvè pou nou wè. Se pens sa yo ou rantre anba ti kouri a konsa, li kenbe l nan tèt ou lè w mete l pou l pa tonbe. Ok? Pou kou an, kou e kou marketing digital lan toujou disponib. E mwen prale, m ap mete link lan sou live lan apre m fini, m ap edita e... M ap edita live la, m ap mete link lan pou nou ka enskri oubyen ekri m sou WhatsApp sou plus 55 41 9 97 94 83 46. E se pou moun ki bezwen kou marketing digital la. Kisa l ye? Se yon kou kote w aprann fè biznis online ki fòme w, se yon fòmasyon ki vrèman bon. Li aprann ou anpil, anpil, anpil bagay kote w ap ka kreye website. W ap ka kreye sit pou biznis ou, pou kèlkeswa sa w bezwen fè. E y ap aprann ou tou pou kab fè, gen yon pwogram ki rele pwogram d'affiliation, w ap ka gen aksè pou fè, pou fè marketing, pou afilye a yon pakèt, yon pakèt milye pwodui nan mond lan. Ok? Ou p ap bezwen lajan depi w fin aprann kou an pou kab vann. W ap afilye a tèl pwodui, ok, sou Hotmart, sou Amazon, sou ay, monetize sou plizyè platfòm k ap aprann ou kòman w ka afilye avèk yon pakèt pwodui. San w pa bezwen gen milyon pou ouvri yon magazen, pou ouvri yon store, w ap ka vann pwodui sa yo. Ok, w ap sèlman wè l, ou pataje lyen an avèk yon zanmi w oubyen tou. Ou gen, bon, gen de sekrè m pa oblije bay. Sèlman achte fòmasyon an. Fòmasyon an pa chè pou kantite bagay ke ou aprann ladan l. Epi pa bliye nou fè transfè tou an dola. Si w gen moun ki an Ayiti ki bezwen kòb an dola, nan MoneyGram nou voye kòb lan pou ou an dola, yo peye moun nan li an dola. Gen Unitransfer tou, men Unitransfer pa peye an dola. Se sèlman MoneyGram. Jorel Pierre. Plus 55 41 9 97 94 83 46. Steve, m pa gon shampoo espesifik non, m sèvi. M sèvi a tout shampoo m jwenn. M pa gon shampoo espesyal pou cheve m non. Nenpòt shampoo m jwenn, depi l bon. M sèlman li l, m gade l, m achte l. Men nenpòt shampoo. Dola ameriken Joseph Guerlin. Pase kouri rezève plas nou nan vòl 20 nan vòl 30 lan. Samson Mike, poukisa m met perik? Bon, mwen met perik paske m pa renmen penyen. M pa renmen penyen, cheve m di anpil. Lè m met perik lan, m wè m pi bèl tou. M met yon cheve diferan. Èske m pral chita ap fè chou chou chak jou? M pa yon moun ki gen tan. Depi m fè 10 ti kouri nan tèt mwen, m fè 8, 15 jou, 22 jou menm avèk li. Chak fwa m pral sòti, m antre yon vye chapo nan tèt mwen, m pou rien le monde. Epi te an, moun ki bezwen kase vant yo, ki bezwen pèdi pwa, te an disponib, nenpòt vil ou ye n ap voye l pou ou. Premye fwa Facebook di m yo ka voye etwal pou mwen. Mwen m gen 0 etwal. On moun voye yon etwal pou mwen, kòman l ap parèt? Ok, la fortune plus, ban m pin nimewo an, anba live lan. E... Li pa ban m kote. 1000 reais bay konbyen? Donk, ou konnen to dola chanje selon. M pa ka di w konbyen reais, konbyen dola 1000 ap bay. Viza Brezil lan pa aladriv menm non. Menm moun ki t ap vann yo a pa ka jwenn li ankò. Bagay yo chanje. Bagay yo pran nan blokis. Oh, gon moun ki voye 50 etwal pou mwen. Kiyès li ye la? Wens Lordius. Oy, ban m bat bravo pou Wens. Premyè moun ki voye etwal pou mwen se Ok. M gen 50 etwal. Waw. E talè an wi m moute pandan m pral live m wè Facebook voye yon pakèt. Lovely, te an vann 70 dola. Men son te pou pri an, pou efè l fè nan yon mwa, pou grès li kraze, pou grès li fonn, li vo pri an. Ou konnen se yo pa sòti yo Brezil, se kòmand lan nou fè. Te yo sòti Etazini. Lè pou voye l pou nou, nou peye transpò, lè pou nou voye l pou ou ankò, se sa k fè l konsa. Men, li bon anpil. Si w mens, l ap seche w. Si w gra, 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 l ap desann ou plat. Medam ki gen gwo vant yo, mesye yo tout, vant lan twò gwo, e depi vant ou gwo, tout sa w mete, li pa fè w byen. Li pa fè w byen paske vant ou e fè kò w parèt etranj. Mwen depi m gwo vant mwen gwo m santi m gen pwoblèm pou tout vi m. Pa sèlman te an, fòk nou konsome anpil dlo tou, fò n fè egzèsis fizik. Menm lè w pa gen kòb pou al nan akademi, met tenis nan pye w, met yon kolan sou w, al mache, pèdi anpe pwa. Neomerose Elisa. Mwen k vann cheve yo, perik yo se pou mwen yo ye. Perik nan menm nan vann 380 reais ak tout frè livrezon. Depi w peye l, m tou peye Cedex pou ou pou pote l ba ou lakay ou. Wè, wè perik sa, lè m retire l talè a, m di w kòman l ye konsa, li kraze, ti plim ni lèd. M sèlman flite yon ti kal dlo nan ladan l, lè live lan te rive, li gentan chanje konplètman, epi m bwose l. Li enpòtan si w ap travay ou pa gen tan, sitou pou mèdam yo isi an la. Ou pa gen tan ou pral travay chak jou. Olye pou pral avè yon penyen, penyen fil, penyen ti ti kouri, penyen ti très, penyen ti kòd ti kòd. Vo mye ou fè ti kouri epi chak jou mete perik ou nan tèt ou, ou sanble a moun, ou vin bèl. Men gon jan ou penyen, ti penyen an fè w parèt raz. Menm lè w bèl wi, ti penyen an tèlman zwit, tèlman ti kòd, tèlman ti fil. Ou manke chalè. On perik konsa nan tèt ou, figi w chanje konplètman. Ban m remete l ankò. Li vini avèk 2 ti bone konsa. Li vini avèk, tèt mwen pa lèd, li lèd ankò. Li vini avèk 2 ti bone konsa. Se pa vann m vann sa. Ou fin, ou met sa pou l ka Byen chita epi w antre l nan tèt ou. Wè, m gentan sanble yon lòt fanm. Wè, kanpe l kanpe a, se sèk li sèk. Imedyatman w flite l, wè, li kouche. Ou pa bezwen pè ba l dlo, pè bwose l, li p ap pouri, li p ap santi. Se yon cheve 100% imen li ye, li natirèl, wè. Ou mouye l epi w peze l. Gen dwa tou. Gen anpil bèl perik dwa. Lè m live samdi si Dye ve m ap vin avèk yo pou m bon m li kòmantè yo. M pouse sa al dèyè twòp. Wè. 380. Perik sa yo, sou Mercado Livre ou pa gen 700 reais ou pa ka achte youn. Menm nan lòj brezilyèn yo ou pa ka, ou pa ka, ou pa ka achte yo, jan yo chè ui pou sa y. Men mwen m ka rele machann piyay mwen ye, pri wè m ba ou a pa yon kote w ap jwenn li nan pri sa. Pase mwen menm, menm yon santim fè m satisfè. Nimewo m se plis 55 41 9 97 94 83 46. Se bwòs sa. Chak 50 etwal son kòz. On mòd Fernando fè anba anba live la jòn ak etwal. Men ou bwose l. Wè. Ou tankou yon brezilyèn nwa. Ou konn brezilyèn nwa yo konsa cheve yo ye. Chak maten lè yo pral travay, ou wè cheve an mouye. Se nasyon pwòp wi, yo lave cheve yo chak jou prèske. Li ra pou jwenn yon brezilyèn ki pa lave cheve l chak jou. Men nou menm nou pa ka fè bagay sa yo, bon w al lave cheve w. Ou pa fouti fè yon pa avè l non, se ret la tann li sèch pou kòde l wi. Ok. Kòmande paw la sou plis 55 41 9 97 94 83 46. Li gen de fos devan wi, se mwen menm ki pa fè l, m pa tèlman renmen yo. Yo fè m sanble yon chòv souri lè m fè yo. Mwen menm ki pa fè yo. Deja gen yon plim rat devan tèt mwen deja, sa bon. Yeah, Pierre Odkala. Depi tèt ou lèd ou mèt abiye pou milyon pa sanble anyen. Lè wap travay ou pa gen tan. Nou menm mesye k anba live lan, madanm nou pa anba live la, se achte yon bèl perik konsa, fè madanm nou plezi, fè madanm nou kado. Lè l pral travay pou blan pa gade l anba pou monte. Se nwa nou ye, nou dwe toujou konpòte nou yon jan. Sa fè m plezi pou m ap gade jounalis ki te pi fre o Brezil la. Jounalis ki pran prim. Y ap di abiman pa anyen, ok, mache, mache kon ranyon, al kon jòj. S on ti nwa, s on black. Cheve l jan w wè ti perik sa ye a, longè sa, e kòmsi e cheve manzè. Li travay nan radyo, bagay Globo, kòman l rele a. On bèl nwa. Jounalis ki pi fre, pi chik, ki pi byen abiye, ki pi, ki gen pi bon stil, kòman yo rele la, stil, jan, jan, e, jan yo di bagay lan. E, se li menm. Se yon nwa. Manzè pi nwa pase m. Pi nwa pase m. Ok. Cheve pa lave chak jou. Wi, cheve ta dwe lave chak jou. Si w benyen cheve w, okontrè, se yon bagay ki kenbe plis mikwòb. Ta dwe lave l chak jou. Nou pa lave l paske nou menm ayisyèn, cheve nou pa Pa merite pou n lave l chak jou. Bon, m ta lave cheve m chak jou, m t ap tou mouri a tèt fè mal, paske jou m lave cheve m, m pa ka sipòte jan yo rèd, jan yo grenn, jan yo grap. Pase nan plis 55 41 9 97 94 46 pou achte tikè 30 novanm lan. M regrèt sa, pou samdi m ka pa gen plas ankò. Ti plas ki rete yo trè trè limite. E tout moun ap prese vini paske apa de 30 lan, pa gen vòl ki konfime. Donk, si w pa prese, ou ka dòmi deyò. Stevenson Pierre Stal Non, Carel pa janm pase krèm pou l grimèl. Sa se koulè m. Lè w wè figi m on ti jan, kou m on ti jan, se m pase makiyaj, m pase baz, m pase poud, m pa ka vin fè live avèk figi m plen lwil. Men Carel pa pase krèm, mwen pa pase krèm. Ni nan vizaj mwen, ni nan anyen, m pa janm pase krèm pou m grimèl, pou m douko, pou m vin pi wouj. Non, sa se koulè m. M on ti jan pi klè, paske pandemi an m pa janm sòti nan solèy prèske. Lè m sòti, m sòti nan machin, rantre m rantre nan paking kouvri. Donk, koulè m on ti jan plizoumwen. Men sa se koulè natirèl mwen. Ou pa wè dodo menm, ou pa wè? Ou pa wè zong mwen? Sa e pa doub fo grimèl ki la. Sa se bon, bon jòn nan. Bon jòn nan k la. E pa fake jòn nan. M pa gen pwoblèm a moun ki pase krèm kòmann nan se pou li. Men pa di m Bobistò, m pa Bobistò. Si m t ap pase krèm, m t ap blan. Paske m deja gon bèl koulè deja klè. E blan m t ap vin blan. Mwen se ras bèl moun mwen ye. Ok, 300 moun. Mezanmi, e m vrèman kontan jodi an. Live lan te rive prèske a 1000 moun. Stervinson, non, nou pa gen pwoblèm non. Gen anpil moun ki toujou panse ke se pa koulè m. Paske, sa, se la grande mode, tout moun nèt ap chanje po yo, men mwen, antanke yon doktè, yon fizyoterapeut, ki gen 5 an ap etidye fizyoloji, anatomi, kò imen, m pa ta ka vin fè betiz la, non. Menm krèm m pase nan po m nan e lè pou m makiye li menm krèm kò m jis pase pou retire ti blanch nan kò m. Men m pa pase anyen anyen ki gen pwodui pou fè m wouj. Non. Nada, nada, nada. M konn achte kèk ti krèm prima karòt lontan lè m konn gen bouton m met on ti tak paske m pa ka wè tach nan figi m vre. Mwen met on ti tak sou tach lan pou retire tach nan figi m. Men pase krèm pou m vin wouj pou m eklèsi po m non m pa janm fè bagay sa. Forguinho Santos da Silva. Sa son brezilyen. Avyon e vòl, konpayi k ap fè vòl 30 lan se Azul. Dènye vòl pou mwa davril lan, 30 avril. Jan nou tande la, e pa rimè li ye, se verite ke Azul fon kanpe. Sa ka rive si federal pa ba yon sanksyon ki peze oubyen se leson y ap bay Ayisyen, yo ka tounen sou desizyon yo, men pou kounye a la m ap pale avèk ou an, pa gen pyès vòl ki konfime apa de vòl 30 lan. Se vòl sa yo ki te deja peye, yo kite yo fèt. Men sa k potko konfime, sa k potko fèt yo, yo poko. Nou pa konn pou ki jou, ki lè, ki dat. Donk, si w gen yon viza k manke 2 mwa pou l ekspire, si w pa vwayaje 30 avril, ou ka pase nan woulo, paske si yo ta pran yon ti tan. Paske dosye isi pa janm piti. Ou ka wè federal ouvri yon pwosè kont yo kounye a la, yo pè oubyen yo krent pou yo fè vòl, epi dosye sa pran 1 an, 2 zan. Pa janm gon solisyon, dosye a la ap mi, mi, mi nan federal. Epi yo menm tou y ap swiv. Jukens, non, m pa travay sou pwofesyon m. M poko travay. M lekòl toujou, m nan inivèsite, m poko gradye, m poko ka al travay sou pwofesyon m. Oi, Mércia. Oi, amiga, faz tempo, né? zanmi brezilyèn wi m gen k parèt la. Kot ti granmoun sa te ye? E Bon mezanmi m pral ale. M ap kite live la fon ti bese toujou. M pral ale, jan nou wè m di nan, se sa m te pote pou nou aswè an. Konsènan de tout sa k ap pale, se verite, se vre, nou gen pwoblèm. Konpa retire nou nan lis li, li retire nou nèt. M fè remak tout kote Ayisyen ale nan dènye jou sa yo pi souvan se Giyàn, Surinam, Konpa pa al la pou l pa bwase avèk nou. Oi amiga, boa noite, tudo bem com você? Fala crioulo. Kreyòl m ap pale la. Ok? Bon, mezanmi m ale. Se te yon plezi pou m te avèk nou aswè an. Mwen swete nou pase yon bon semèn. Semèn nan gentan fini, rete 2 jou sèlman. Ke Papa Bondye nan syèl la prete nou lavi, fè nou gras, fè nou favè, pou yo pa flòch nou nèt nan azou, pou gen yon ti espwa toujou, sinon, n ap gen pwoblèm. Ok Gregoire Guisson ou di fo viza pou m pale de fo viza. M poko jwenn yon moun yo bay fo viza Brezil non bon m pa vrèman konnen. Estou bem amiga. Dorleis Ipanel M pat janm machann viza. M pat janm konn poste m vann viza, ni di m gen kontak viza, ni anyen. Al chèche moun ki konn vann viza yo tande sitwayen. Machann viza yo tout sou Facebook. Screenshot yo la. Ok. Wisland Deus. Sim, amiga, eu trabalho. Eu trabalho na minha agência. Elis Lemon. Konbyen perik li? Perik la 300. Qual é a agência? Carel, Agência de Turismo LTDA. Sa granmoun sa ap mande m la. Bon, mezanmi, se te yon plezi pou m te avèk nou aswè an. Nou kòmanse live lan avèk 200 moun, li vin monte 980, bagay konsa. N ap tèmine a 256. Beijos. Mwen swete ke Bondye Papa nan syèl la prete nou lavi, fè nou gras pou konpayi yo. Fè nou gras malgre konpòtman nou, eta nou, paske nou pa gen sekou, nou pa gen avyon nan peyi nou, nou pa gen konpayi pa nou. Donk, sa n ap mande prete, lwe, fòk nou jere tèt nou yon fason pou nou pou nou pa echwe nèt. Paske kèlkeswa. Sim, amiga, sou casada há 2 anos. Tenho um filho de 1 ano e meio. Tô bem casada, graças a Deus. Ok. Bye bye tout moun. Tchau. Nou fèmen a 266. N ap rewè ankò samdi si Dye ve, si Papa Bondye prete n lavi. Si ta gen yon lòt desizyon Azou pran konsènan de vòl yo, si y ap tounen oubyen yo p ap tounen, si y ap toujou ba nou chans lan, m ap avize nou samdi si Dye ve nan yon lòt live. Men depi bagay yo rete menm jan yo ye a, menm jan yo ye a, gen lòt bagay k ap regle wi, men m pa renmen bay aviz epi aprè m pa tounen sou sa ankò. Ok? Babay. Ilis 380 reais.